Apremidi a, se jisteman pou m lanse yon pinga, yon mizangad bay kontre tout moun ki anvi pouvwa nan peyi a, pou m di yo se pa lèzeleksyon moun pran pouvwa. Si se pa lafòs yo panse yo kapab pran pouvwa a, anben, BSAP, ki se Brigade de Surveillance des Aires Protégées, ansanm avèk lame Dayiti, n ap mete yo deyò e britalman. Nou regrèt dimanch la, sa k pase a, nou pa t gentan konnen l. E dezòmè, yon tantativ konsa ta fèt ankò, kèlkeswa sektè ki ta vize bay prezidan koudeta, n ap mache pran sektè sa a. E lè sa a, anpil moun ki enpoze peyi a mache, n ap tou pase pran yo tou, paske peyi a pa ka viv nan dezòd tout tan. Donk, dezyèm pwen m ta renmen pale de li menm, se konsène DG pnh la, Mesye Léon Charles. Dènyèman la, li te soti yon kominike, li te mande pou manm BSAP yo rete nan aire protégée yo. E mwen menm m te vini ankò deja, te di m pou m te di sa ankò tou, m te di jiska nouvèl òd. Ebyen, kounye a, piske pouvwa nou menase, nou mande ke deja pou l leve kominike sa pou nou rapid, paske nou menm nou pa deside rete nan aire protégée yo sèlman. Fòk nou nan lari a tout kote pou nou siveye nèg k ap fè koudeta, non sèlman nou la pou nou siveye anviwònman, aire protégée, eksetera, men tou, nou p ap dakò pou moun bay koudeta, paske nou p ap tounen nan lavalas ankò. Prezidan Jovenel pa pou kont li, se sa menm lame Dayiti ki demobilize, ki poko nan kazèn yo, avèk manm BSAP yo voye m vin di nan laprès jodi a pou nou di moun k ap fè koudeta yo, fèt atansyon, Prezidan Jovenel pa pou kont li, li ansanm, nou menm militè nou ansanm avèk li, nou menm manm BSAP nou ansanm avèk li, e majorite pèp ayisyen ki te bay yon sèl kout kle a, yo p ap negosye 5 an, menm yon jou menm. M sezi tande pou m wè kounye a la, pou gen de polisye mal entansyone ki panse yo kapab fè koudeta nan peyi sa pandan ke lame Dayiti la, BSAP la. M regrèt sa pou yo. Sa yo mèt retire sa nan entansyon yo, kèlkeswa moun ki gen sa nan tèt yo, mèt retire sa nan tèt yo. E m ap tou pwofite felisite lapolis la tou an grann majorite. Se yon ti ponyen wi ki ta pral fè koudeta a. Se pa t yon pakèt. Men m ap pwofite di lapolis la konpliman paske sè dènye jou m wè y ap fè travay yo. M ap pwofite di direktè jeneral la Léon Charles konpliman kòm militè, nou fyè de ou menm paske nou wè w ap fè travay ou, kontinye fè travay ou, nou avèk ou. E twazyèm bagay nou vle di ankò li konsène DG pnh la mesye Léon Charles. Mwen menm se kòmandan Jean Baptiste Joseph, mwen se kòmandan depatman sant o nivo de BSAP. M asiste de kòmandan mwen, e kòmandan Jean Pierre Fritzner. Si nou wè l pa an militè la, se paske l gen yon pwoblèm pye, l te fè yon ti aksidan ki fè ke li pa an teni militè. Donk, n ap mande ke DG a pou l kapab retire polis yo ki nan aire pwoteje nou yo pou nou Pelig. Se mwen kòmandan Pelig, asiste de kòmandan Jean Pierre Fritzner. Donk nou pa ka gen prè de 500 manm BSAP ke n ap jere, epi lè w fini pou nou gen aire pwoteje nou pou se polis k ap bay sekirite, m pa konprann. Sa li menm se piman yon manke dega. Donk nou pa asepte sa, nou pa vle aji pa lafòs, paske nou pa gen pwoblèm avèk lapolis, lapolis pa gen pwoblèm ansanm avèk nou, men n ap mande DG a tanpri pase enstriksyon bay DG sant la, DG pnh sant la, e kòmandan Sagesse pou l kapab leve udmo yo ki nan aire pwoteje Pelig la pou nou, paske li inaseptab. Pou nou menm se sèlman ke nou la chita nan yon lokal epi lè w fini vrèman aire pwoteje a ki se yon zòn estratejik epi lè w fini nan men lapolis la li inaseptab. Dènye bagay n ap di ankò e minis anviwònman an nou trete enstitisyon an twòp an paran pòv. W ap gade pou wè yon moun swadizan kòm kòmandan depatman, mwen menm kòm kòmandan Jean Baptiste, Yo pa ban menm yon bourik pou m sikile. Tandiske mwen gen Pelig sou kont mwen, m gen Sodo sou kont mwen, Pelig sèlman, li gen 29 995 kawo de tè pou n ap jere. E gen yon dezòd k ap pase nan joumou la a, kote moun ap moute sou tèt mòn nan, lage wòch anba, se sa k fè tout tan yo nan blakawout, lage wòch anba pou yo kapab fè lajan, lè wòch la tonbe anba, kounye a la gwo mas kraze wòch la anpi machin menm vin pran wòch la. Baskil vin pran wòch la. E m bezwen frennen bagay sa sèk yn fwa pou tout pou popilasyon an. E dezyèm bagay m benyen frennen ankò, gon pwoblèm layèy, tout tan se dlo layèy, moun ap pede koupe dlo. Donk sa e konsène nou menm nan anviwònman an, nou bezwen nou kapab veye vakabon sa yo tout nan nwit pou nou mete lapat sou yo, e m tou di yo sa, pa kontinye fè sa, paske kòmandan Jean Baptiste p ap asepte sa e m de sèvis nan dèyè kounye a. Vakabon k ap koupe tiyo ki mete vil la tout tan nan pàn de dlo a, anben dezòmè nou di ke nou pa ta swete sa fèt ankò paske nou menm n ap siveye yo de prè. Lòt bagay pou nou ta di ankò, E gran katye jeneral la, depi lontan, n ap mande pou yo mete wo eta majò a atè. Sèvis de ransèyman ban mwen ke laplipa de moun nan wo eta majò a se ta ba yo rete chak jou. Donk, planifikasyon adwat agoch, tantativ koudeta adwat agoch. Sepandan, jou nou fache, mwen menm sitou kòm Mati, jou moun kite m pou m fizi ankò, menm jan 2004, sa l ap terib. E n ap swiv sitiyasyon an de prè pandan sè dènye jou. Jan mesye yo konprann tèren an lib la, li pa lib konsa. Donk se sa ke menm ke m te bezwen di jodi a, pou m di ke nou avèk prezidan Jovenel, 100 pou 100, tèt kale, 5 an, won kon boul san manke yon jou an mwens ni yon jou an plis. E fè lidè politik yo leve bonè pou yo pa pran dezyèm tèt kale ankò. Kòmandan Fritznel si w gen yon bagay n ap tande, n ap tande w. Bon, m salye laprès, m salye tout moun, m salye popilasyon an, sitou popilasyon enchwaz la. Jodi a nan kad sa nou ye la pou n kapab fè pwen de près sa, pou nou kapab di sitou sou kesyon brigad de siveyans dè zè pwoteje an. Piske kòmandan an pale, li di yo te mande pou te mande nou pou te kapab rete nan espas è pwoteje nou paske te gen yon pwoblèm ki te prezante e gen anpil previzyon ki te gentan, prevansyon ki te gentan fè, ki te gentan fèt pou te santi kèk bagay ki pral pase. E ba yo te pase egzakteman, yo te vle lage chay yo sou do Bsap. Tout moun te reyalize se pa t Bsap vrèman. E nou menm nou te rete nan espas è pwoteje nou pou te jiska nouvèl òd. Jodi a pwennprès sa vle fè konnen nouvèl òd la li te gen yon tan, li te gen yon dire. Nouvèl òd la leve, Bsap reprann tout operasyon li e definitivman jan nou te konn abitye fè l. Men kounye a, se ki sa nou te konstate ki te mal pandan yo te mande pou Bsap antre? Se pa yon kesyon ki te mal, se paske nou konnen sa k te pase anba mòn kabrit, yo te vle lage l sou do Bsap. E nou konnen tou sa k te pase. Sa li te ye? Bon, sa k te pase mòn kabrit la tout moun konnen l, ke yon bagay ki te pase ant USGPN avèk yon gwoup moun, yo te vle akize l se Bsap, kesyon lajan ki t ap transpòte, ki te pèdi. Men tout moun te reyalize ke, menm lè ankèt la poko bay rezilta l, tout moun te wè ke se pa Bsap. Tout moun te wè tou sa k te pase Kanaran. E lè sa a pase, premye enfòmasyon, e gen jounalis menm ki te lage, yo te konsa se les agents de Jeantel, sa vle di Bsap. Tout moun te reyalize se pa t Bsap. Akoz de bagay sa yo a, nou menm depi davans, direksyon jeneral nou, e kòmandan Jean Baptiste te bay yon entèvyou, e tout moun te wè li, li te mande pou nou tout, li menm antanke kòmandan nou, li te mande pou nou tout te kapab rete nan espas è pwoteje nou. Nou te rete ladan l vre, paske gen yon pakèt bagay k ap fèt nan lari a, menm jan gen moun ki itilize inifòm lapolis pou al fè dezòd, gen moun nou ki ta vle itilize inifòm BSAP tou pou al fè dezòd. Nou te pran, nou te rete nan espas è pwoteje nou jis pou bagay sa yo te kapab kontwole. Piske kounye a, jounen jodi a, tout moun reyalize wè sa l te ye a, ke se pa t BSAP, se chay yo te vle lage sou BSAP. Ebyen, desizyon nou te pran pou nou te rete nan espas è pwoteje nou yo, desizyon an li menm li leve ke BSAP operasyonèl jan l te konn opere a. Men kounye a, n ap vire an gran jan. Bon, alò, ou te la pou m di sa, ou menm se yon moun depi w tande w ap bay jounal, tout moun ki tande w yo amize yo vle ri. Alò fò m di w sa, nou te toujou konn vire an gran jan, men toujou nou kounye a ankò, se ankò plis n ap vire an gran jan toujou jan w di la ou te la. Paske rezon k fè n ap vire an gran jan, nou santi ke si nou lage lari a, se sa k fè Kolonèl Rébu dènyèman la l ap choute sou BSAP. Yo trè mal alèz avèk BSAP, paske yo gen kontwòl lame ak nan katye jeneral, men BSAP yo pa gen kontwòl li. E nou menm, nou di, nou pa bezwen okenn moun, nou santi fòs nou twòp. La a nan depatman Sant la deja, m prèske gen, bon, nou gen depase 5000 manm la. Ou konprann? Ant nouvo manm avèk sa k te deja la. Nou gen prè de 500 manm la. Depatman Nò, bon, l depase 1000. Lò m wè met nèg y ap bwa dife. Adye. Jan m konnen lè m move mesye, lò m konnen m manyen fizi, jan m konnen m bosal, yo vle lwa bosal la moute m ankò. Sèt fwa si, jwèt la l pral jwe tout ti vis, mwen fè pa, mò rèd. Mèsi bokou. Mèsi bokou, kòmandan.